Sa se bannann li ye, men gen youn ladan l, se yon ti bannann ki rele bannann fran, men lòt la se teyat. Wi, avèk ze bouyi. Ze sa, se ze bouyi li ye, men se ze peyi. Nou genyen yon ti salad ki fèt avèk yon legim ki fèt avèk militon, chou epi yon fèy vè ki ladan l. Wi. Sa se yon pwason sale li ye. Donk ki fè nou menm dabitid nou toujou gen pwason avèk viv pou nou manje. Sa vle di nou mete pwason an sou viv. Ou sanble ou prèt a fè yon, ranje yon plat pou mwen. M gentan ranje yon plat pou ou wi. Enben sa se bon bagay wi nèt wi la. Wi. Ou gen ze a, ou gen bannann nan. Kounye a m vle mete zaboka. Ou vle mete zaboka? Mwen menm m pap anpeche w mete zaboka non madanm. Ok, ok. Paske mwen zaboka sa mi. Wi li byen mi.